Pati politik Kowòt Patriyotik, Francisco Alcide, rankontre laprès jounen jodi a sou konjonkti politik lan, e kote li deplore fason Jovenel Moïse pèdi lavi l, li prezante kondoleyans bay fanmi l, men an menm tan tou li mande madan Jovenel Moïse, Martine Moïse, non sèlman pou l di verite konsènan sa l konnen nan dosye mari l lan, piske l se yon temwen privilejye, men tou pou l al reponn envitasyon jij enstriksyon ki ap travay sou dosye ansasinay mèt Monferrier Dorval, kote jou li te gen pou l t al reponn jij Renord Régis lan, ke dayè rejim nan te anpeche dosye a avanse, yo te gentan retire sekirite ki t ap garanti sekirite jij lan, madanm nan ak pitit li te oblije antre nan mawon paske yo te lage 2 gidon nan kò l, men Martine Moïse jou sa te pran avyon ak mari l, li te ale nan peyi Turquie. N ap tande Francisco Alcide nan konferans pou laprès la kote Amos Brévil te prezan pou Radyo Kiskeya. Kowòt Patriyotik kondane asasinay prezidan defakto Jovenel Moïse ki fèt lakay li nan dat 6 7 jiyè 2021, kote madanm li Martine Moïse ta blese ki te oblije l al lopital nan peyi etranje pou jwenn swen li merite. Kowòt la ap priye fanmi ak zanmi Moïse resevwa senpati l nan moman doulè sa a epi swete yo bon retablisman. Kowòt la ap mande yon komisyon ankèt entènasyonal endepandan pou fè bon jan ankèt, bon jan limyè sou krim sa a pou mete anba kòd ni moun ki fè krim nan, ni kriminèl ki voye fè krim nan, pou fanmi Moïse ka jwenn jistis, menm jan ak fanmi tout moun ki viktim anba rejim phtk. Fòk tout moun nan peyi a jwenn jistis, tankou moun Chada 1, moun Chada 2 nan Nò, moun Lasalin, moun Dèlma 2, Kalfou Fèy, Bèlè, Dèlma 32, Matisan, elatriye. San bliye Grégory Saint-Hilaire, ajan USGPN asasinen andedan inivèsite kote l t ap etidye, Diego Charles, Antoinette Duclaire ak batonye an fonksyon Doktè Monferrier Dorval. Kowòt Patriyotik kwè lajistis dwe kontinye mennen ankèt sou egzekisyon batonye Dorval la kote li te kanpe a. Sa vle di mete entèdiksyon pou Madanm Moïse, Martine Moïse pa kite peyi a. Mete l yon kote pou ba li pwoteksyon. Yo dwe trete l ak ran ansyen premye dam pou li reponn kesyon jij enstriksyon ki te deja envite l. Paske pèp ayisyen an ta renmen konnen kiyès ki te voye videyo egzekisyon batonye Dorval la ba li 2 minit sèlman aprè yo fin egzekite l. Kowòt Patriyotik la pa sezi wè kouman rejim phtk kraze tout enstitisyon nan peyi a. Ki fè, aprè dram san parèy asasinay prezidan defakto Jovenel Moïse la, pa gen okenn mwayen legal ak konstitisyonèl yo ka ranplase l. Pou bloke sendika anbasadè yo nan peyi a, Core Group ki te toujou vle fòk Ayiti tounen Rwanda nan Karayib la, pati politik yo, òganizasyon nan sosyete sivil la, legliz katolik ak pwotestan, vodouyizan yo dwe mete sou kote tout enterè pèsonèl, fè tèt ansanm pou bay peyi a yon gouvènman tranzisyon kredib pou kreye lèspwa pou pèp ayisyen an, rezoud pwoblèm ensekirite a, garanti kondisyon lamanjay pèp la, inisye pwosè Petwo-Karibe a, fè pwosè masak yo epi fè yon veritab eta jenero ki ka ponn yon lòt fòm leta nan peyi Dayiti. Vwala Francisco Alcide, sekretè jeneral pati Kowòt Patriyotik nan konferans pou laprès la. E jodi a, lòt konferans pou laprès se Cossy David, kòdonatè jeneral òganizasyon de baz nan opozisyon, ki di apiye chwa rès Sena a ki te pwopoze senatè Joseph Lambert pou vini prezidan pwovizwa, e sa l di nan konferans pou laprès jodi a nan lokal FEF, Cossy David di yo fè chwa sa apre divès konsiltasyon. Li pwofite okazyon sa pou denonse enjerans kominote entènasyonal la nan zafè peyi an. Li kritike fòmasyon gouvènman Ariel Henry a. N ap tande Cossy David. Nou menm, o gran nivo, la kowòdinasyon jeneral, ansanm dè zòganizasyon de baz de lopozisyon. E sèl nou menm ki potko chwazi Joseph Lambert. E sosyete sivil la nan kad yon akò politik yo dakò. Lè manm politik de lopozisyon, yon ansanm dè manm politik de lopozisyon yo dakò. Nou menm aprè tan de konsiltasyon, tan de konsètasyon, peyi a pa ka rete nan dilatwa ankò, nou chwazi Joseph Lambert kòm nouvo prezidan pwovizwa peyi a. Avan ansyen diktatè, Prezidan Jovenel te mouri, misye kraze tout enstitisyon anndan peyi a. Dènye enstitisyon misye te foure dwèt li tou long, li kraze lajistis. Lè nou konstate se sèl 10 eli yo ki rete, nou menm, kòm nou menm ki se paleman, nou kwè nan sa k rele enstitisyon peyi nou, nou chwazi youn nan palemantè yo, prezidan Sena a atravè de Joseph Lambert. Jodi a n ap lanse yon iltimatòm bay la kominote entènasyonal, sitou madam Lalime, madam Sison, sispann fè enjerans nan enstitisyon peyi nou, nan peyi nou. Dayè, selon la konstitisyon ayisyèn de 1987, nou rekonèt yon gouvènman de bisefal. Sa vle di kisa? Yon gouvènman a 2 tèt. Se le prezidan ki kapab nome pa arete prezidansyèl, se li menm ki kapab revoke pa sa k rele yon arete prezidansyèl. Èske chèf di gouvènman ka revoke yon direktè jeneral? Non ditou pa. Dayè, lè nou wè gouvènman doktè Ariel Henry a, se yon gouvènman ki chaje zenglendo ladan l. Ansyen zenglendo phtk avèk nouvo zenglendo ki la jodi a. Lè n ap gade ansyen minis lajistis la atravè de Rock Vincent ki t ap bay moun bal nan tèt, ansyen minis sante piblik la madam Gregoire ki vòlè tout kò kowonaviris lan, èske n ka tolere moun sa yo kontinye ap souse san pèp ayisyen an? Jodi a, èske n ka dakò yon moun kòm si Claude Joseph, kòm chèf diplomasi ayisyèn nan, yon moun ki gen sispisyon ki asasine patwon li? Jodi a, nou klè nan pozisyon nou. Nou menm onivo ansanm òganizasyon de baz yo, nou di klè, nou pa ka rete nan dilatwa ankò. Gen twòp malè ki pandye sou popilasyon ayisyèn nan. Twòp moun mouri, twòp katye popilè. Lè n ap swiv le Grand Sud, Dèlma 32, tout moun. Jodi a yo fin tann Joseph Lambert fin enstale kòm nouvo prezidan peyi pwovizwa. Kounye a la pou ta mete chita ansanm yon akò politik pou moute yon nouvo gouvènman ki kredib. Cossy David, Jean Claude Dorvil esplike rezon ki fè yo chwazi senatè Joseph Lambert. N ap kontinye pou nou di gen 3 rezon ki pèmèt ke nou chwazi Joseph Lambert aprè anpil deba, anpil diskisyon atravè òganizasyon de baz politik yo. E nou gon premye rezon, 1, se pou Joseph Lambert vini gon seri de dekrè malatchong ansyen prezidan diktatè a te pran, fòk dekrè sa yo, nouvo prezidan an pral siswa yo imedyatman. 1, se pou premye bagay, se yo retire koupe fache. Chak fwa lè w al nan pwovens, w al wè paran w, w al wè manman w, papa w, lajan w fini. Mentnan se granmoun sa yo ki konn prete w yon 50 dola ameriken, yon 100 dola ameriken, yo konn voye pou yo. Yo pa janm chanje l. Epi, kounye a la, jodi a, pa gen bagay sa nan okenn peyi. Pa gen bagay sa sou latè. Ayiti, pa gen bagay sa ankò. Nèg yo koupe sa k rele ti resous imèn nou, ti rès, ti lajan ameriken nou. Lè w bay 50 dola, voye 50 dola pou nou, non sèlman yo pran ladan l, yo ba w nenpòt sa yo vle. M ap pran vwa popilasyon an pou m di pèp ayisyen, popilasyon an, nou mèt tann afè transfè e Biden te mete koupe fache ke pèp la pa gen anyen ankò, se kòb ameriken an. E pou sa, dezyèmman, pou sekirite a. Twazyèmman, fòk gen bon jan eleksyon kredib. Si pa gen eleksyon, si pa gen sekirite, nou p ap ka gen eleksyon jamè. Blan an mande eleksyon, blan an pa janm wè konfigirasyon an. Li pa janm wè kote ke pa gen pèsonn nèg ki ka al ni Matisan, ni Bèlè, nenpòt ki zòn al fè kanpay elektoral. Genlè se sèl Diye ki ka vin fè kanpay. Chak kandida ap genyen 10 Diye pou fè kanpay elektoral. Ansanm dè òganizasyon avèk lòt òganizasyon politik de baz yo, n ap pran lari a. De lopozisyon. De lopozisyon. Demen 10 è, n ap pran l nan plas Konstitisyon. N ap monte Lali, n ap vire sou Nazon, n ap pran Dèlma 33, nou pral tonbe Jeneral Batay, epi tèt dwat devan anbasad amerikèn, nou pral mande anbasadris amerikèn nan de ki prevyen, de ki manigans pou yo foure bouch yo. Ou konprann? Sitou Trump pa t janm konsidere nou, epi nou menm yo vin fè nou tout bagay sa yo. Jean Claude Dorvil ak Cossy David nan konferans pou laprès sa. E Prezidan Biden deklare jounen jodi a l ap anvizaje seryezman pou tout moun ki ap travay pou gouvènman federal la, pou yo, se yon obligasyon pou yo pran vaksen kont kovid 19 lan, daprè sa l deklare. N ap etidye sa nan moman sa menm, se sa li reponn yon jounalis ki te poze l kesyon pandan li te fè yon deplasman nan eta Virjini jodi a nan peyi Etazini. Se okazyon pou nou salye majistra Rony Colin, nou konnen ki pa t kache, alòske l pran yon premye dòz vaksen, li potkò pran dezyèm dòz lan, li trape kovid 19 lan, li te ale lopital, men Dye mèsi, li trè byen, li byen reyaji ak tout medikaman yo ba li yo. Li gentan soti lopital la, l ap kontinye konvalesans li lakay li, kote li twouve l kouwè l ye la nan peyi Etazini. E donk se tout ekip Radyo Kiskeya ki kontan daprèzavwa gen on amelyorasyon nan kondisyon sante majistra Rony Colin. Nou swete anvan lontan ki ap retabli totalman e l ap kapab pran dezyèm dòz vaksen an nan kad batay kont kovid 19 lan. E nou swete w bon retablisman majistra. Tranch jounal sa a.